dam, bonjou, bonswa, sivan lè n ap gade videyo sa a. Jodi a mwen retounen, m vle fè n konnen mwen fokis pou m di nou yon sètèn bagay e m fokis tou pou m pale chak jou avè nou, piske m konnen nou se Ayisyen, nou gen menm pwoblèm. E tout Ayisyen nèt an jeneral, nou gen menm pwoblèm. Se sa k fè nan lè sa a m vin prezante m pou m di nou yon gwo bonjou, bonswa, sivan lè n ap tande videyo sa a. Chanèl Solidarité Production, li vle akonpanye tout moun e konsa tou l panse e nan nou menm nou kapab akonpanye nou pou n fè tout sa k posib pou nou rejwenn Ayiti nou te genyen yè la. Men kisa n pral di pa la? Nou di kèlkeswa moun si w fèk tonbe sou chanèl sa a, silvouplè rann mwen sèvis la. Abòne, pataje l, kòmante l, like, paske se nou menm, se mwen menm ki pou met men ansanm pou n sove Ayiti. Sa m t ap di pa la jodi a, nou vini pou n di yon sètèn moun k ap pale de Guy Philippe. An Guy Philippe vrèman li se yon rebèl. Yon rebèl 2004 kote yo te vyole tout dwa l piske li te gen yon dizon avèk nèg yo, li fè yon batay. Vrèman li se yon rebèl. Men pa pou otan li se yon rebèl pou n toujou pran ni antanke rebèl epi n ap ba li, n ap ba l dè nòt vrèman ki pa rantab. E m panse si nou t ap bay yon nòt, Guy Philippe nou t ap ba l yon vrè nòt. Petèt, li te gen dwa fè yon batay pou sovgade Ayiti, epi li gen lòt, yon sètèn move zangi k pami ni, ki devye batay la nan men l. Paske li moutre aklè, malgre mwen jounalis Ayiti yo, machann mikwo yo, m ta sispann, m ta mande pou nou sispann, pou n wè 100 peche Ayiti te ka pral yon souf. E si Ayiti nan nivo sa jodi a, se mesye machann mikwo swadizan jounalis Ayiti yo. E yo k met Ayiti nan nivo sa a. Paske yo toujou ap depeshyade moun ki vin pou sovgade peyi a. Yon moun ki vle ede peyi a. Paske gen de kesyon n ap poze, sa pa fè m byen. Etandone, tout moun ou wè ki deyò yo la, se jounalis, machann mikwo sa yo ki koz tout dyaspora deyò pa ka antre nan peyi a. Paske nou solisite bandi, nou solisite vagabon, nou solisite yon gouvèneman k ap rache, k ap koupe e ki pa rantre nan enterè popilasyon an. Jodi a, m vin fè videyo sa a pou m di nou, bay Ayiti yon chans, silvouplè. Piske nou detwi Jovenel ak bouch nou, nou menm jounalis yo. Se nou k fè tout pèp ayisyen konnen Jovenel pa bon. Jiskaske yon jij mete yon manda dèyè l antanke prezidan eli, yo mete yon manda dèyè l jiskaske manda a koz jodi a l al anba tè. Men nou menm, jounen jodi a, n ap batay tou pou Guy Philippe al menm kote a. Se sa m wè, batay sa m wè n ap fè. Sa di ke nou menm n ap toujou rete dèyè mikwo a, n ap toujou fè milyon avèk Ariel, epi etandone popilasyon an menm ap soufri, popilasyon an ap kidnape l, gade yon ti ekip malere ki k ap desann podyab, yo pa ka pase nan wout Matisan an, kounye a yo oblije ale pase sou lanmè. Yo fizye yo, 7 mouri ladan l. E dot, lòt ki pran bal. Men, jiska mentnan, nou pa di anyen. En? Èske nou pa janm pale avèk Pierre Espérance? Li pa wè anyen nan sa? Li pa di anyen? Sa yo bon? Sa k ap fèt yo bon la? Li pa pwodui rapò? L ap tann pou l pwodui rapò pou Guy Philippe? Jan n t al pran bann mò nan lopital jeneral, yo t al lage Lasalin. Mò glase a tout glas wi, pou yo fè foto yo pou yo di Jovenel ki te pran Babekyou al fè masak. Jodi a, moun ap mouri, pa gen moun wè sa. Moun ap mouri Latibonit, pa gen moun wè l. Moun ap mouri nan Lwès, pa gen moun wè sa. Jamè! Mesye nou mechan nou menm machann mikwo sa yo. Men jodi a, nou vin prezante nou, nou di nou, li lè li tan pou n kite peyi a mache. Paske nou di, gen nan nou menm ki di, Guy Philippe pap gen aksè paske l te kondane, li pa gen aksè pou l al nan eleksyon. Mwen menm m bat tout, m bat tout konstitisyon an, m pa wè, m pa wè sa non, m pa wè l kondane Ayiti, paske Ayiti, Pòtoprens, yo pa gen anyen, jistis Pòtoprens la di yo pa gen anyen a revwa avèk Guy Philippe. Okay, yo di l te fè yon masak, Okay, jistis Okay la di yo pa gen anyen a revwa, pakè Okay la di pa gen anyen a revwa ak Guy Philippe. Yon sèl bagay m ap di nou, se la sèl choz ke kote m pral montre nou, gen 2 avoka entènasyonal, li gen youn ki te premye minis Ayiti, minis, non, minis lajistis, kote l pral demontre nou aklè Guy Philippe gen lib daksè pou l kandida pou kèlkeswa pòs ann Ayiti. Sa se yonn. E M pa wè yon kote nan konstitisyon an ki di yo ka depòte yon Ayisyen Ayiti. E nou menm nou chita n ap fè l, Pè Eksperyans pa janm di anyen, jounalis yo menm, l ap detwi moun ak bouch yo. Yo pran Guy Philippe, yo voye l al fè yon vizit Etazini. Etazini pa wè anyen arevwa pou l di Guy Philippe, li di enben Guy Philippe pou m ka fè w tounen plede koupab. Men Guy Philippe se yon entèlijan, li aksepte l paske l konnen depi l tounen lakay li, p ap gen moun ap ka vin pran l menm jan, etandone l ap chavire sistèm peze souse sa, sistèm diskriminatwa sa, sistèm ki vle peyi a al pi fon andan lamè. Jodi a, nou vin fè yon videyo nou di yon moun, silvouplè, pataje videyo a pou nou, abòne ak chanèl Solidarité Production. N ap chèche, n ap fè rechèch, n ap vin ak plis bagay. E nou pral rete w pou rete an kontak avèk nou. Rete gade videyo a jiska lafen, nou pral, ou pral tande 2 avoka entènasyonal k ap rakonte nou istwa konstitisyon peyi a, kijan se nou menm k ap kraze peyi a, peyi a pou nou, si gen yon moun ki vin jodi a pou l retire nou nan kras, pou l retire nou nan lensekirite, misye pa pral batay avèk bandi. Non! Se leta k koupab. Se pa bandi yo. Bandi yo, bandi yo inosan. Se leta k koupab. Paske leta gen responsabilite l pou l pran antanke leta. Li pa pran responsabilite l, jounen jodi a, Guy Philippe soti. Mezanmi nou tann non ti kras, Guy Philippe sou teren an. Guy Philippe sou teren an. E nou mèt tann, nou mèt tann, avan lontan n ap delivre. Paske dyaspora yo, nou bezwen al nan peyi nou mezanmi. Li lè li tan pou n ale. Rete gade videyo sa jiska lafen, kote nou pral wè mesye, nou pral tande mesye avoka yo k ap pale nou, m p ap site non yo, e lè y ap pale y ap di nou non yo, e kiyès yo ye, nou va konprann pi byen. Nou menm machann mikwo sa yo, pou nou kraze mikwo sa yo. Paske mikwo a, se li k ap mennen nou nan twoub la. Mèsi bokou. Se te zanmi pa nou, afè pa nou, ras nou, Ebel. Moun k ap panse pou nou, moun k ap fè rechèch la, moun k ap gade bagay yo jan yo ye a pou l di yo jan yo ye a. Kouraj, kenbe pa lage. Gade videyo sa jiska lafen, n ap pou nou kap tande avoka yo k ap rakonte nou yon bèl istwa de Ayiti e poukwa pa Guy Philippe ka kandida pou kèlkeswa pòs. La sèl choz, nou mande pèp ayisyen an jeneral mete men nan pat la, gonfle venn nou, paske nou konnen yon sèl moun lan, l ap fèb. Men, m konnen si nou kouvri l, ni nan mitan pami tout moun sa yo, nèg yo p ap ka asasine l, jan yo t al asasine Jovenel Moïse lakay li, jounalis yo, avèk leta peyi a ki ta asasinen l jodi jodi a, avèk nou menm pèp ayisyen sa, yo p ap ka asasinen Guy Philippe. Kenbe la pa lage, se te zanmi pa nou. Mwen mande nou, abòne, pataje, kòmante, like, pou n wè èske videyo a, avan mwad mas, nou ta renmen li rive avèk omwen, omwen 20 000 abòne. Mèsi anpil. Ke Bondye beni nou. Bòn fèt. Alò, gen de peyi, kankou Lèzetazini, Labèljik, Lèspay, Le Kanada, ki oktwaye dèt yo don dwa, don otorite, ann di, pa menm yon dwa, paske gon diferans ant dwa e otorite, d'extraterritorialité de le droit pénal. Well, se nan sans sa a, Ameriken yo ap pouswiv John Joseph Joël, ki fè yon konspirasyon pou l, selon sa yo di, ke misye plede koupab an pasan, asasine prezidan Jovenel Moïse. An nou tou rantre ladan l, si Wi, krim nan fèt isit. Men yo te a ma connaissance, wi. John Joseph Joël. Non, kòrèk. A ma connaissance, John Joseph Joël, li menm pa t al Ozetazini. Alò, te gen dè Ayisyen dorijin ki te, ou konprann, ki te Ozetazini. Kòm yo, kòm li pa, kòm li pami patisipan yo, moun k ap konspire yo, donk se sa ki pèmèt yo rive sou li. Alò, sa, e menm si n pa pale de ka sa a, Lèzetazini, pa egzanp, Pinochet. Pinochet à Londres pour se faire soigner. Epi gon jij ki emèt yon manda pou yo arete l paske lajistis bèlj, espanyòl, vwala, espanyòl di yo bezwen l pou yo jije l. Ok? Lespay, manm de Linyon Ewopeyèn. La Grann Bretay, manm de Linyon Ewopeyèn. Donk, ipso facto, fòk lajistis britanik tande ka a. Donk, m vle eksplike ke Lèzetazini jodi a, pa egzanp, ba tèt l yon dwa, pa egzanp, lalwa Magnitsky. Magnitsky se te yon avoka ris ke rejim Poutine nan te touye. Epi, bon, Kongrè ameriken ki ba tèt l yon dwa, ki awoje tèt l yon dwa de jistis entènasyonal, di ke, pa egzanp, si yon moun komèt koripsyon an Ayiti, ke lajistis amerikèn ka pouswiv ou. Donk, gon eksepsyon a sa mèt la di a. Presque un peu partout à travers le monde, paske. Ba wi, absoliman, yo bay tèt yo yon jiridiksyon inivèsèl sou yon seri de krim ke moun te ka komèt nan mond lan. Alò, m te vle mete ti bemòl sa a. Men prensip la, nan dwa entènasyonal, sa mèt la di a, se sa l ye. Menm.